Sa, fò m montre madanm mwen li. Madanm mwen li kanmenm! Hey, madanm! Ban m di, ban m, ban m. Poukisa w ap pran la, baby? Timoun, ban m di nou bagay. Hey, m rekonèt nou? Poukisa w ap pran la? Nou te ansanm, poukisa w oblije pouse? Yo voye w. Madanm, leve met sou mwen. Baby, ou konnen baby pa bwè bagay sa, baby. Fòk ou Baby, fò chita, baby. Chita pou nou pale, mon amour. Talè, ban m di nou. Yo voye nou? Ah, baby, e pa sa. Fanm mwen. Ki di ou pa di te pa rekonèt li? Kòman nou menm, nou menm nèg ayisyen, kòman nou ye konsa menm? Madanm, kite m al. Pandan kounya la ou pa, pandan kounya la ou pa rekonèt li. Pandan kounya la ou pa rekonèt li. Ey, ban m di nou yon bagay. M pa vle fè agresyon sou nou. Non, men nèg ayisyen nou menm nou frajil wi. Nou frajil. Jodi yo gentan pa rekonèt li. Chita, chita. Fòk ou chita. Fò tande madanm ou. Tande madanm ou k ap pale avè w. Ke sista pale avè m, mande sa l genyen. Chita. Oh, sista tout sa bagay yo ye la menm? Anfen. Men kanmenm kanmenm, vil la pa fonksyone. Kèt mesye. M pa wè sa pou m fè la non. Kèt. Lotrejou m kwaze a demwazèl la pou m esplike l bagay la, m pa gentan esplike l. E kounya kijan m pral fè esplike demwazèl la koze sa la? Paske menm m ap pale avèk li, patnè a vin parèt li fè m menas lanmò. Kèt. E m pa wè kijan m pral di pou m al di Steve yon bagay konsa de zanmi m nan, ou kwè l pral kwè m? M santi m domine anpil, m santi m domine anpil, m pa wè kisa pou m fè nan ka sa. E m gen enpresyon si m al di demwazèl la sa la, l ap plis panse m gen relasyon ak misye ke se vòlè l te vòlè m. Si gon nèg ki gen pwoblèm pase m la m poko wè l. Dènyèman la, m al sou plas la, m wè mennaj Steve la. M kwaze Steve a tout mennaj li a sou plas la. Avan yè ankò, m kwaze mennaj li avèk madanm mwen. Kèt, m pa ka konprann bagay sa menm menm, ditou ditou. Fòk m kreye yon fason kanmenm menm pou m tiye manzè, paske manzè gen yon dosye nan men l, m pa ta renmen l lage l. M pa ta renmen l lage l ditou. Wè pa wè fò m tiye manzè menm. Bagay sa banm pwoblèm e fòm di Steve sa paske jan misye menasem nan pwomès lanmò l fèm lavim ka an danje fòm di Steve sa anvan anvan bagay mal rivem fòm met Steve okouran anvan si tout fwa misye ta fè yon bagay tout bon pou Steve gintan konn ki moun ki fè sa pito m rele Steve. Si m pa tiye manzè li pap bon. E m pa vle soti wont menm devan madanm mwen. Ditou ditou m pa ka soti wont menm menm menm. Fòk mwen tiye l. Alo bebe? Bonswa, kòman w ye cheri? Ou anfòm? Bon, m pa konnen, ki bò w ye la? E m anvi rankontre avèk ou aswè a la menm. Paske mwen gen yon bagay ki trè, trè ijan pou m di w, e fòk mwen di w li aswè a. Fòk ou fè yon fason pou n rejwenn kanmenm. Paske m pa ka dòmi pou m pa di w bagay sa. Ya. Ebyen pa gen pwoblèm non. E m ap tann ou. M deja nan blòk la la. M ap tann ou. Lè w rive pre m fè m konnen epi pou n ka rejwenn pou n pale. Dakò baby. M ap tann ou. Bye. Se bagay m pi rayi menn, ou konprann? Se bagay m pi rayi lè m met afè m yon kote m ap chèche l m pa ka wè l menn. Pa gen moun ki renmen bagay sa, lè w met afè w yon kote w ap chèche l ou pa ka wè l. E poutèt sa m di Gaël konsa, pa al nan laptop mwen, kite afè m la. Mwen byen ou menm? Bagay anfòm wi. Kijan tout bagay ye pou ou? Bon, ou konnen, se sou mwen la n ap swiv. Bon, ou konnen, m te di w sa. Depi w se avè w m pral rankontre m toujou kite manje a. Oh my God. E, an pasan, ou wè m te rele w, m te di w m bezwen w ijan. E sa k pase menm bebe? Se yon bagay mwen bezwen, m te bezwen eksplike w. Sa w di la konsa? E zanmi w nan, li zanmi w anpil? Oh! Kolòn. Vrèman? Kolòn ou di m wi. Ya, wi, wi. Zanmi t pral rankontre w sou plas sa wi. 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 Kolòn mwen misye, boul zanmi m, boul patnè m. Wi. Sa k pase? Sa misye genyen avè w? Paske ou chonje lè n te sou plas la, lè m te di w vizaji. Ah, baby, moun sa k ap vini an, e zanmi w non? Mwen ya, baby, se li menm. Oh, moun sa pa parèt rekonèt mwen non. Misye? Wi. Ou rekonèt misye? E, non, men m wè l vizaj li pa parèt twò enkoni pou mwen. Mwen. Epi m wè w pa t kesyone m de anyen de li ankò. Patnè sa a, m sonje tou dènyeman an m t ap pase, li te vòlè yon valiz nan men m. Misye te vòlè yon valiz nan men w? Wi, a zanmi m nan. Men sa l te fè nou ap prese pou m antre epi. Gadon tenten. Ya, zanmi m. Vòlè. Cheri, pase men w nan figi, ka se pa misye w te. Non, e pa nan rèv m ye, men mwen wè, wè, m p ap reve, zanmi m. Sa k te pouse m al pran valiz sa mesye? Men kounya nan al vòlè bagay pou fanm, men gade sa k rive m. Avanyè, m kwaze l avèk patnè m. E kounya, pandan m ale pi devan an, m kwaze l avèk madanm mwen. M pa ka konprann bagay sa menm, menm, menm. M pa nan rèv, men m kanpe devan w lan, m pa nan rèv, je m klè. Men m ap gade w, je m klè, m pa nan rèv. M se zanmi. Antouka, m pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen w ap kanpe relasyon sa, zanmitay sa pou mwen avèk zanmi w nan. M pa bezwen konnen. Oh. Wi. Kijan kanpe zanmitay la, baby? Wi, w ap kanpe zanmitay avè li, oubyen ou ret zanmi l, oubyen mwen menm avèk ou, nou pa bezwen kite sa. Ha, wi. Konnen w pa lage m nan sa, baby. Konnen e lè m kite w la, baby. Sou kout kiyès ou pral lage m? Ebyen, w ap. Ah, baby, m ap plis renmen w ke. Ke misye. W ap plis renmen m ke misye? Ya. Baby, m p ap janm kite w pou pèsòn moun, tande, baby. Antoulèka, mwen pa ba w rezon non, baby. Koz w ap di ti nèg la se vòlè li ye a, baby, mwen se koupe m sa. Non, bon m di w zanmi w lan se yon vòlè li ye. Tande, baby, se vre ou di m pa alèz avè misye, m ap retire misye nan kòlèt mwen. Men m pa ba w rezon kote w ap site non ti nèg la. W ap vin di nèg la se vòlè, baby. Baby, ann jere afè relasyon nou pito, tande, tann nan koze bay vòlè. Ok. Lè fini tou, baby. Mwen gen yon bagay m ap ba w kenbe pou mwen. Se kisa li ye? Yon bagay, lè w wè l, w ap wè kisa li ye. Ban mwen kisa li ye? Talè, m ap ba w wè. Paske wè bagay sa, se li menm ki tout pou mwen. Se li menm, depi m gen yon pwoblèm, se li menm k ap debloke m. Se sa k fè se lakay ou m vin mete l, paske m pran w pou moun sekrè. Ou konprann non? Se yon fanm sekrè m, sa vle di kèlkeswa sa m gen ki pou rive m lan, avè bagay sa k lakay ou a, m ap pwoteje byen. E si m mande w li tou, w ap ka ban m li imedya. Tande bebe? Se sa k fè m bay nan koze ba manman, zanmi, sesi sela ki m di w. Sa k pase? Ou te gen rezon ou di konsa zanmi w lan se bon moun nan. Sa k gen? M wè sa vre. Kòman ou wè sa? Sa. Wi, wi. Ou menm avèk zanmi w lan nou se de bon moun. Gad de tenten mesye. E pa moun antrave tout djòl nan peyi a. Bon, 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 bon. Gade de tenten mesye, men ti pitit la wè valiz men lan. Baby! Wey! Manmi! Gade de tenten mesye, nan kisa m pran la? Mami genlè se. Mesye, jan m konnen kraze la, mesye, di m, se pa jan fi mwen. Damn! Shit, man, èske valiz sa menm misye te pran nan ti manzè a, man? My God! Damn! Yo, man, get Oh! Oh! Steve, patnè m, oh, patnè m. Adye, Steve, patnè m, patnè m, pale, pale, pale. Ann pale, monchè, ann pale. Ann pale, monchè. Oh! Awè, bouch mwen wi. Patnè m, monchè. Fò ta reyaji konsa menm. Yo, men, fout vòlè valiz madanm mwen, men, fout madanm mwen. Valiz madanm ou? Yo lage mwen, men pran misye. Shit. Cheri, m te di misye se yon vòlè l ye, m te di se yon vòlè l ye. Oh shit, men yo m pa t janm panse, ou te gen rezon wi baby. Ou te gen rezon men m pa t janm panse se te vòlè konsa la, li ta pale konsa men. Yo m ap, gade, m poko fin avè misye, m ap fout misye yon leson pou lòt. Ya baby, ya baby, ann kite sa ann ale, ann ale. Gade, bon, tann mande pou sa m ap manje a touye m. Non, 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 pa fè sa, ann ale, ann ale, ann ale. M te di w sa, m te di w sa, ann ale. Ann ale, ann ale. Misye anraje anpil wi. Abe, abe, ann kite sa, ok. Bon, m di w, ok, kounye a ou wè se yon vòlè li ye, ou kwè kounye a ou p ap zanmi avè l ankò. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, cheri, ann ale. Pa sa, pa sa. Desann kòlè w, desann kòlè w, desann kòlè w. Sa fini. Stop, sa w gen la? Sa w gen nan bouch? Sa m gen cheri? Kòman sa w genyen an? Mwen. Gad baby, si w konn sa t sot rive m la cheri. M vle m pa t vle kwaze avè w ankò non. Paske jan bagay sa prezante a la m pa t bezwen, m pa t vle wè l ditou cheri. Se gen de seri vòlè ki sot kwaze avè m la men. Tout kòb, m te gen yon kòb m t ap pote pou ou cheri. Yo pran tout sou mwen nèt wi. Vrèman? Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Bondye fè yo pa tire w. Ann ale. Ann ale, ann deplase la non pou yo pa mache dèyè nou. Ann ale. Ah baby, kòm nèg yo ban m anpil kou menn, yon bagay m te vin montre w cheri, m ap montre w li epi m prale. Montre m li non. Anyen lòt se pou yo pa pran? Wi cheri. Gen may wi cheri. Yo t ap pran. Men sa m pot montre w la la, si m pa t sere l lwen, m pa t ap janm ka montre w. Montre m li non cheri, montre m li. Wi. A cheri, m konnen m di w bagay sa yo pa ebranle m. Sa yo pa ebranle m. Bagay sa yo pa ebranle m. Non, sa pa ebranle m. Men ok cheri. Enben cheri, e sa m te vin montre w, m prale menm. Enben ale non. Pase bòn nwi. Ok, ou menm. Bye bye. Mesye, ou kwè wi sa t fè m sa a vre? Piga son montaj non mesye. Antouka. E vre men. Cheri ou ka di ke sa? M pa nan cheri avè w, m ap chèche afè m m pa ka jwenn li men. Non, m pa bezwen nan cheri ansanm avè m non, gade telefòn nan, ou ka di m kiyès sa? Avè w m ap pale wi, gade telefòn nan, èske ou ka di m kiyès sa? Ban m, epi ban m gade l non, ou vini pou montre m yon bagay, pa vre? Men sa se kiyès? Men sa e mwen menm. Wi, se e moun ki avè w la. M pa konnen, m pa okouran de bagay sa. Kòman ou pa konnen an? Bon se ou menm ki avè l epi ou di m ou pa konnen, anben m konnen pou ou. Non, franchman m pa okouran de bagay sa. Mwen kote? Mwen menm ki okouran de li paske se avè m moun nan ye a. Mwen menm ki okouran de li. Bebe di w yon pawòl, m sonje wi. M sonje wi. Di w yon pawòl, ban m di w yon bagay. M pa konnen si se ou menm, m pa konnen si se yon lòt moun ki fè sa. Men w wè sa, ou wè may sa, sa, Sa resi pap pase kay. Kòman l pap pase a? Franchman, wè sa, li resi pap pase, m pral di w poukisa. Depi semèn pase ou leve, w ap fè diskisyon avè m, w ap sòti m pa konn ki kote w prale, w ap di w ap al lakay sè w, m pa konn ki kote w prale, kounye a ou vin avè yon foto, sa vle di pou jistifye w. Kòman sa? Kisa w vle esplike? M pa konprann. Gaëlle, ban m di w yon pawòl, ou konn men kisa m vle di w. Avan m sòti, Nan wout la, m kwaze de ti. E pa fèmen w fèmen telefòn ou poko di m kiyès sa, ou poko janm di m kiyès sa non. M tande w ap pale m on pakèt bagay. Ban m di w, m pa nan ni cheri avè w, m pa nan ni anyen avè w, Gaëlle, se eksplike m ap eksplike w. Ban m di w, avan m sòti, w ap tande m. M ap tande, kòman m p ap tande w la? Bon se ou m ap tande. Kontinye non. Avan m sòti. Ok, m pa konnen, m te gon bagay ki t ap domine m, m te bwè yon kleren, sa se vre, m te bwè l, ou ka wè la, lè m te vin la, m te gen fè kleren an sou mwen. Avan lè m sòti, m kwaze 2 ti medam. Medam yo nik wè m yo vole sou mwen. Apre sa kounya la pou w gentan gen foto sa ou pa t menm la, sa vle di se pa ou menm ki fè sa Gaëlle? Ou serye a sa w di a? Kounya Gaëlle ou vle di m ou pran sa pou verite pa vre? Kòman m pa pran l pou verite a? Ou pa konnen m Gaëlle? Kòman m konnen w nan? Ki bò, ki kote m konnen w? Ou konnen m ta fè sa? Wi ou t ap fè l. Ou t ap. Lèfini kòman ou t ap fè l la? Bon se ou k fè l. Se ou menm ki fè l. Kòman se ou t ap fè l ankò a? Gaëlle ou pa wè sa se yon bagay yon montaj li ye? Non li pa montaj. Ou konn sa k genyen? Ou pa p janm fè.